pa ka kòmanse konferans sa a pou m pa pale avèk entènot nou yo. Entènot yo, felisitasyon. Kreyòl pale, kreyòl konprann. Maten an, n ap kòmanse konferans lan avèk yon viktwa nou sosyalis nou fè nan rejyon Amerik di Sid lan, lè kanmarad nou, zanmi nou, Luis Arce fè nan peyi Bolivi. Se pa yon viktwa pou Evo Morales ke CIA avèk sistèm kapitalis lan, avèk Depatman Deta, avèk laboujwazi nan peyi Bolivi te jete pou resous natirèl. Se pa yon viktwa pou yo sèlman. Men se yon viktwa nou menm tou ann Ayiti. Se yon viktwa tou pou lòt peyi nan rejyon an k ap goumen. E se yon viktwa byen merite. Malgre koudeta ane pase ke Depatman Deta te fè avèk laboujwazi nan peyi Bolivi, men kounye a, pati Evo Morales lan ke yo te chase sou pouvwa lan, bon men tounen sou pouvwa lan. Ou wè moun k ap di w si Ameriken pa vle, bagay ka deside, enben sa se bobin. Dezyèmman, m vin pale avè nou. M te vle di nou, konplo ameriken, plan ameriken ki gen pou te fèt nan jou pase yo, pitit Desalin kraze l avèk pèp ayisyen an. Ou konn ki plan yo te genyen? Yo te gen yon plan kenbe Jovenel Moïse sou pouvwa a 2022, epi ba opozisyon an premye minis ak gouvènman an. Lè w tande responsab ameriken yo te di w gon negosyasyon k ap fèt, e lè yo te nan rankont o nivo entènasyonal, swa nan Nasyonzini oubyen nan Depatman Deta, rankont lan te fèt vre ant opozisyon avèk sektè ki yo menm pati politik ki nan tèt kale yo, plizyè pati. Ebyen, kidonk, ou wè plan sa a, nou kraze l. Ameriken dwe pran leson. Yo tèlman pran leson. Ou wè jodi an, moun yo konn itilize pou pale pou yo, yo pa gen moun. Ou wè se yon seri de ansyen daya kòn siye, y ap detere anba tè, vin pale. Jodi an m santi m konfòtab. Sa blan konn fè anndan peyi an, bay pèp la yon fo gouvènman, pèp konnen se pou yo manti, se bagay moun ki gen foli boujwa, ki gen foli al fè lajan, ki gen foli al pran pouvwa. Ou wè jodi an, ganstè ekonomik, m vle pale de bank yo, ganstè politik, ke sa ki sou pouvwa, ke sa ki nan opozisyon, ganstè diplomatik, ki yo menm anndan peyi an, ebyen nou ba yo tout kanè la a, apati de 17 oktòb ki sot pase la a. Ou wè la a, m ap ri yo, m ap mande kisa yo pral fè nan jou k ap vini yo. Sèl bagay, pa gen kout zam. Se ide k ap diskite, se kominikasyon politik. Atake nou jan nou vle, pèp ayisyen, paske pèp ayisyen pa egare ankò. Pèp ayisyen genyen tout tan l, li gade tout moun pandan 10 dènye ane yo, pandan 15 dènye ane yo, pandan 5 dènye ane yo, e pandan 3 mwa ki sot pase yo. Pèp ayisyen konnen tout moun wi. Pèp ayisyen konnen tout moun ki te senatè, tout moun ki te prezidan, tout moun ki te minis, tout moun kòm dirijan politik. Pèp ayisyen konnen tout wi. Se ke se yon viktwa lefètke nou defye plan ameriken an. M pa konn ki lòt bagay y ap vin avè l, men pèp ayisyen gen matirite li konprann bagay yo. Answit, nou vin la pou n di peyi an, pa rapò sa n t ap fè nan gran nò peyi an, lanmò Kristòf, nesans Kristòf, lanmò Desalin, dat nesans Desalin, se pa selebrasyon sèlman nou t ap fè non, se pa komemorasyon sèlman nou t ap fè non, men nou te pran de ewo sa yo pou n te reveye pèp ayisyen an, paske nou wè pèp ayisyen se yon pèp yo vle tere memwa l anba labou, nou n ap detere memwa pèp ayisyen an. Maten m vin la a pou m di nou plan ameriken te gen nou kraze l. Dezyèmman, pou 17 oktòb pèp ayisyen, m ap repete l ankò, lò m te rele anmwey a, se paske nan negosyasyon yo tou y ap jere pitit Desalin. Se mo jere a m te konbat. Afè moun ap site non m alòske mwen m pa konn anyen. Epi yon pakèt moun kowonpi, yo pa vle tande verite, y ap pale lè moun ap pale verite, yo pa vle tande verite, y ap pran manti. E yo dakò avèk moun k ap bay manti. Se sa nou bezwen fini avèk peyi an. Nou Moïse Jean Charles, n ap goumen kont yon sistèm ki chita sou manti, se verite ki bousòl nou. Apre sa, m vin anonse tout moun, 17 novanm, 18 novanm, mobilizasyon pral fèt nan tout peyi a. Wè nou menm, se pa nou k pral lanse l. N ap pale avèk kèk moun nan sosyete sivil la pou yo lanse l. E m lonje men mwen ke tout sektè yo pou n fon sèl, pou n mobilize pou n al devan anbasad amerikèn. Se sa m te vin di maten. Se sa m te vin di la. M konnen gen moun k ap al di pitit yo gen dyare, yo pa ka ale. M konnen gen de moun k ap al di yo gen dan fè mal, yo pa ka ale. Nou, nou fè apèl a tout peyi an pou n pral kriye devan sèkèy la, men nou pral kriye devan mò a, 17, 18 novanm. Se sa m te vin anonse la maten an. An gwo, pèp ayisyen, atak ou wè m gen kontre mwen la jodi yo, ou pa wè ki kalite moun yo pran pou atake m? Kidonk, sistèm nan pa gen rezèv ankò. Sistèm nan li fini, li pa gen moun ki ka pale pou li. Gade ki kalite moun y ap pran pale pou yo. M wont pou anbasad amerikèn, m wont pou palè nasyonal, m wont pou sektè ekonomik nan, m wont pou sektè politik nan. Se yon seri de moun ki fin mouri, y ap detere, kidonk se yon viktwa pou nou pèp ayisyen. Yo pa gen moun kounye a ki ka pale pou yo. E, jodi a, ti pawòl y ap di yo, se ti pawòl ki pa sòti la anndan otèl la ki rive deyò an. Dayè lè pawòl sa yo vini, pèp la gade ki kalite moun k ap pote pawòl la. Jodi a m kontan, 1, sistèm nan pa gen moun ki ka pale pou li. 2, bank yo kapitile. 3, pouvwa kapitile, pèp ayisyen desten peyi a nan men nou. E nou, pitit Desalin, nou rekonesans anvè nou menm jounalis yo ki la a. Ou konn poukisa? Lè m t ap al abòde batay lan, m te di, èske w kwè laprès pa pral toufe l? Ebyen, m wè pèp la gen lòt kou la pou l pale jodi a. Moun, tay lakòn tiye yo. Gason ki fini. Moun sa nou pa menm bezwen pale de yo non. Jodi a se yon viktwa pou nou, sistèm nan pa gen moun ki ka pale pou li. E yo pran leson an jodi a. Kounye a, n ap fin elimine sektè politik ki se ganstè, n ap elimine sistèm bankè la pou n vin avèk yon nouvo sistèm bankè, men m fè apèl tou a klas mwayèn nan pòdyab. Ke yo fin dekapitalize. Epi tou jèn yo, jèn yo m fè apèl a nou, pase m ap retire ganstè politik yo sou teren an, epi pou fè apèl a nou pou nou vini kòm nouvo je ki onèt, m pa pale de jèn ki kowonpi non, ki onèt pou vini ranplase klas politik jewontokrasi sa a. Jodi a m kontan m ap tande yo. Epi, yo pa panse se politik la chanje non. Yo panse lè pou di, mwen chanje tèl bagay, epi l ap pase, li p ap pase. Si nou vle konbat mwen, se mete disiplin lakay nou. Pa foure men nou nan bagay sal. Pa al chita anndan anbasad yo tout jounen. Ranmase karaktè nou. Epi, panse a popilasyon ayisyèn nan pou nou ede yo soti nan sa yo ye la jodi a. Mwen menm, m te vin pale avèk laprès, se pou m montre yo sa k pase nan Okap Ayisyen avèk swadizan se de moun ki pran echèk nan kapital la. Kidonk, se yon kanè pèp ayisyen bay klas politik la, nou pou voye yo remize. Se pou yo remize, pou yo konnen pèp ayisyen pran desten l an men. Anbasad pran nòt, sektè ekonomik pran nòt, laboujwazi pran nòt, sektè politik pran nòt, pouvwa pran nòt. Mèsi pèp ayisyen. Maten m te vle pale avèk laprès, laprès pale ki te televize. Nan sans sa a, ki fè m te envite nou jounalis yo. Mèsi anpil. Se te yon onè pou te pale devan nou, paske san nou, nou pa t ap ka pote mesaj la. Senatè, semèn sa yo fè objè d'anpil kritik de la part de tes collègues de l'opposition. Edmond Beauzile pale de ou, pas plus tard que ce matin, ansyen senatè Rony Célestin, Mondestin, je me rappelle plus de son nom, e di ke w se pòtpawòl w ap travay pou anbasad amerikèn. Donk, de politisyen mantè, kòwonpi w ap pale la yo, se de moun sa yo. Tande. On gwo jounalis tankou w ou menm, k ap travay nan yon gwo medya tankou w, ou mete bèl chemiz, sentiwon mawon pantalon, sentiwon an pantalon, epi yon moun tankou w ou menm, mwen jis al bay yon konferans, epi gade ki kalite non w ap site. Se grav, se grav wi. Se grav wi. Se grav wi. Se grav, se grav. Mwen panse se yon kesyon ap al poze m, sou kesyon dola, sou kesyon kilè Jovenel Moïse prale, sou kesyon sa yo, epi men se moun ki fin mouri politikman palan, m rele yo Dayina kòn siye, sistèm nan pa gen moun, epi mesye yo ap vin repete la. Lontan, lontan monchè, lontan, lontan. Ou pa lè w site non m nan radyo, yo di yo rele m m di e pa vre, yo pa janm rele m vre non. An nou regle bagay pou Ayiti, paske moun sa yo se moun ki fini, an nou pa site non moun sa yo. Sèl bagay, ban m pale avè nou. Ou pa wè, lè. kesyon kowonaviris lan, yon pouvwa ki an plas, menm yon ti moulen manba, li fè l al inogire. Epi nan moman kowonaviris lan, m wè tout lidè ni pouvwa, kisa yo pote kòm sipò? On seri de ti kach nen epi yo make non yo sou li. Epi avèk on seri de ti kin, epi yo make non yo sou li. Sèl sa wi. Alòske nou pitit Desalin, nou fè mirak nan peyi a. Men mirak sa yo, si pouvwa a te gen materyèl sa yo, pouvwa a t ap fin anwo yo wi. Alòske sa nou fè a, ni pouvwa, ni sektè ekonomik pa ka fè l. Alòske, pouvwa sa, tout bagay li pran oubyen l fè, li inogire l. Tèlman yo bezwen poze aksyon. Men yo pa kapab. Ou wè jodi a, m ap tou di sa devan laprès. Pitit Desalin, kèlkeswa sitiyasyon peyi a twouve l ladan, n ap prezan. Kite demen maten m tande gon inondasyon Jeremi, n ap prezan. Demen maten, kite m tande pwoblèm Okay, n ap prezan. Nou bay tèt nou misyon sa a, pitit Desalin. Nou pitit Desalin, sèt fwa si, nou pa pou kò nou pèp ayisyen. Se pou nou konnen byen, sistèm nan rive nan limit li, yo pa gen moun ankò. Mèsi anpil, pèp ayisyen. Senatè Morin, kisa w reponn de akizasyon ki di ke se pouvwa k finanse kanpay lè kovid la, ou menm di ke se nan yon depo Dèlma 19 ke ou te stoke materyèl yo? Kisa w reponn? Bon mezanmi, yo di se materyèl ki te la pou kowonaviris la. E pa kowonaviris non, kolera. Kolera, mwen kwè se 2008, se sa? 2010, eskize, 2010. Epòk sa a, lè moun nan gen kolera, se te dyare l te gen. Alòske kowonaviris la, fò gen vantilatè atifisyèl. Se de bagay diferan. Materyèl nou gen yo, kabann ke m bay anpil kote. E pa kabann oubyen materyèl sa yo. Bon, tèlman bagay sa pa t alamòd. Bon, ka di m, apati de 2010, yo te konnen kesyon vantilatè atifisyèl. Bon, men nou tèlman pa t konnen, gon lidè politik ki te vin pale de sa, l al Vanneau Canal, l al achte. M pa konn si nou konprann. Jodi a, tande, tande wi, tande. Tande, tande. Madanm prezidan ap mete men nan kowonaviris. M wè se yon seri de ti mas tou piti avèk yon seri de ti kin l ap bay, podyab. Epi nou se pitit Desalin wi, pèp ayisyen. Yo, nou pa nan rans ak pèsonn moun non. Ou panse pouvwa sa ta gen materyèl sa yo, yo pa t ap fin anwo yo nan peyi an? Ou pa lè n soti nan yon zòn, nou fè zòn nan tranble, se pitit Desalin nou ye. Paske jodi a nou vle bay yon egzanp, e laboujwazi ap pran kou a. E, men se bank yo ap pran l. Pa gen anyen yo ka fè la pèp ayisyen. Wè yo rive nou kafou. Men manti yo pa ka bay. Ou pa menm ajan yo pa ka pran kò. Nou pa gen moun k ap pale pou yo. Nou fin anwo yo, pakèt jèn sou rezo yo ap frape. Konpliman jèn yo. Epi, vye Dayina kòm tiye yo, ap fout anmède moun nan peyi a. M ale. Ban mikwo m pou mesye.